mesye, m prèske gen nenpòt 5 jou depi m ap chache gaz m pa ka jwenn gaz mesye. Mwen menm kesyon m ta renmen poze tèt mwen, èske se lanmè k pa gen ankò pou bato antre nan peyi sa? Paske sa se yon krim li ye. Sa se yon krim li ye. Anben pito m tou boule machin nan mezanmi. Gad mesye, waw! Oh, sa fèt ale, bon bagay. Ah, nèg poze men. M tande peyi a yon pwoblèm gaz li ye. Ah, e sa m rele di w apa, menm nan m ap viv nan peyi a yon pwoblèm gaz. Sa pou moun fou? M pa konn sa, mwen konnen misye. Yo, yo, vin pale w. Mesye, m toujou tande nan lavi, si moun nan pa gen pou l ba w, l gen pou l di w. Mesye, m gen yon semèn depi m ap chache gaz. E, mesye, m p ap ba n manti. Menm si m ta jwenn yon galon gaz pou 2000 dola ayisyen, m ap achte, m ap pran l. Sa jan moun fou ye wi. Ki moun fou a? Bon, frè m nan bay 3000 dola ameriken baz pou l jwenn gaz, li pa ka jwenn gaz. Kè l ma di m pa bezwen di pou ou menm. Gade, wè ti bokit ou a baz mwen. M ba l yon kare. Pa gen lanmè? M ba l yon kare, wè ti bokit ou a. Plis w met ladan tande. Bon, pise ladan. Wi, plis w met ladan, plis w met. Pise ladan. Se fou, mesye. Se fou, apa. Plis w met ladan. Ou pa ka nan pale a moun fou. Ou pa ka nan pale a moun fou. Se yon moun fou li ye. Se yon moun fou, mesye. Ou pa ka nan pale a moun fou. M bon, n ap pale tande, men. Pa gen pwoblèm, non. N ap pale, nou ka pale sou bagay. Pa gen pwoblèm, bòs.